Madanm chita, m ap reflechi. Pandan mwen chita la m ap reflechi, èske yon moun ka legliz, èske ou pa dwe ke yon modèl tout kote ou pase, tout kote w ap travay? Genyen de moun k al legliz, se pou yo fè wè wi, yo fè yo gen bèl abiman. Men andidan kè a moun sa, se tankou yon lanfè. Andidan kè a moun sa, pa pèmèt ke yon moun pou kay legliz. Deyò moun nan, wè moun nan byen fre, byen bèl, al legliz. Men yo pa pratike vre sa yo di andidan Bib la. M kwè ke lè yon moun al legliz, se yon egzanp ou dwa ye nan sosyete a wi, tout kote w pase, nan travay, ou dwe yon modèl. Men se pa di konsa ke w andidan travay la, ou gen moun ta sou kè w. W ap fè fèzè sou frè ak sè w. Epi chak dimanch, mete Bib ou anba bra w, w al legliz. Non. M ap mande Bondye, èske moun sa yo pral nan syèl? Enben, si toutfwa ke ou nan travay la w pale frè w mal, chak dimanch w al legliz, ou pa bezwen al legliz. Prefere ke w te pran, eskize m pou ekspresyon an, pran yon chandèl, pran yon kap, al ouvè badyou a, al travay pou Satan. Paske yon vrèman sèvitè Bondye pa nan tripotay, pa nan fèzè. E sa k fè nan jounen jodi a, gen anpil moun ki ta vle al legliz wi, men fason ke yo wè ke seri de moun andidan legliz ap konpòte, fè fèzè, pale mal, fè jouda. Se sa k fè w wè ke gen de moun nan ki ta vle al legliz, al adore Bondye. Men, li rive legliz la, nou pral gade ki abiman l mete, nou pral gade la tèt an pye, rive nan zòtèy pye l, pou wè ki soulye k nan pye l, ki bèl pantalon li mete. Paske nou pa preche pou moun nan vin levanjil, nou pito preche pale moun mal. Legliz jounen jodi a, pa ban moun nan anvi pou mache ladan l. Nou pito la, n ap kritike moun nan. E nou pa ba moun nan non, n ap kritike l. Di moun sa mal abiye, e rad li mete a pa sosyal, soulye k nan pye l la pa reprezantab, kòl ki nan kou l la, li pa bon pou vin legliz. M ap mande nou, se la ke pou m di w, andidan legliz, se pa tout moun k al legliz k ap travay pou syèl. Gen anpil nan yo k al legliz, y ap travay se pou Satan y ap travay, pou Lisifè. Pou m di w ke yon vrèman legliz, yon vrèman moun ki konvèti, pa nan pale mal, pa nan kritike keseswa moun. Pa nan kritike w pou sa w mete. Pa fè jou, li pa nan fè jouda. Men levanjil kounye a la, w ap travay menm kote ak yo. Se fè jouda, se pale mal, se sa ki enterese yo. Epi chak dimanch, yo pran Bib mete anba bra yo, y al legliz. Sa ki rèd la ankò wi, y ap pran lachèn. Bondye, sa ke pa fè lachèn, padone wi, sa ke pa fè lachèn nan pase pou yo mennen yo lopital. Trangle yo lè yo pran lachèn nan konsa. Pou yo sispann pale mal, pou yo sispann fè fèzè sou frè ak sè a yo. E sa pa wè ke gen anpil moun ki pa vle legliz. Paske y al legliz la, n ap kritike yo, n ap pale yo mal. Aha. Se la pou m di w. Nou pa ba moun kouraj pou al legliz. Bann fo levanjil. Mwen pa rele nou levanjil non, mwen rele nou fo levanjil. Paske nou kwè nan pale mal, nan minimize moun. Li lè li tan pou nou sispann kite jouda, kite fèzè, bann fo levanjil. Epi kote yo pale, oh yo fidèl, yo se. Jounalman nou ta kwaze ak m nan wout. Wè mwen menm mwen son moun, m bon. M batize, m fè tout bagay legliz. Men fason m wè ke n ap konpòte andidan legliz pa ban m danje pou m al legliz ankò. Jounalman nou ta wè m nan wout, nou ta kanpe m, vin preche m levanjil, m ap voye nou anlè m pa trap nou. Pou nou kite fèzè. Enben se te granmoun ti bwa 10 e gen ankò.